Bonswa byen bonswa chak manm chanèl YouTube Widnor Neristan kòman nou ye? Mwen espere ke tout bagay anfòm pou nou nan non papa Bondye ki anwo nan syèl la. Kòman nou pase jou yo, kòman nou kòmanse wè ane a e vini nan lavi nou. E daprè mwen menm, pou ane a ta ankò bèl pou mwen menm fòk mwen ta wè tout pèp ayisyen k ap viv nan peyi Dayiti ap viv nan trankilite, lapè. Se sa ki t ap fè m byen. Men yon lòt bò mwen kapab di, mwen trè byen piske Dye nan lavi m, li mete souri sou lèv mwen, li pa lèse anyen mal rive m, li pa kite m pran oken move nouvèl e nan fanmiy mwen ki egzajere ki pou ta pèmèt e mwen genyen kòman m ta di sa yon strès e nan mwen menm. Nan sans lan mwen remèsye Bondye pou sa. E m deja di l mèsi pou ou menm ke li kite sen e sof ou sòti ou rantre li pat kite oken malè aksidan rive w. Mwen kontan moman sa pou mwen retounen back avèk yon videyo pami nou pou nou fè ti pale ansanm. Nou konnen sa fè kèlke jou nou pa wè mwen lage videyo, ebyen aswè a mwen wè li nesesè pou ke mwen prezante bò kote nou. E kidonk m espere ke nou pral rete avèk anpil atansyon pou ke nou tande m. E ou menm ki pat ko fè sa, ki pat ko abòne avèk chanèl sa, ki se chanèl YouTube Widnor Neristan, pwofite fè l pou pa rate youn nan videyo a yo. M panse se sèl mwayen tou w ap gen opòtinite pou ede nou pou nou avanse. Nou salye chak zanmi de lwen e de prè, zanmi ki konpatriyòt nou yo ki ozalantou nou la nan Chili, e nou salye chak zanmi yo petèt ki o Brezil, Ozetazini, e ensi ke lòt peyi nou pa site yo. Nou salye chak zanmi nou yo. E nou pwofite salye e chak jounalis e ki nan dyaspora k ap fè yon travay trè kolosal e k ap epapiye nouvèl e k ap pase nan peyi Dayiti avèk pitit tè a k ap viv deyò. E nou salye chak jounalis tou ki anndan peyi sa a e ki ap chèche e ki ap travay trè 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 kolosalman pou ke yo jwenn pou yo pataje e pou yo refere bay e mesye konfrè nou yo ki deyò e ki ap bay bon nouvèl. Trè spesyalman si n t ap site non m ap di e Tcheko pèp la epi nou ta pral di Wendy Phel, Unison nou. E nou konnen Tcheko pèp la li menm li se sou Zen Lakay News. E 2 mesye sa yo, se mesye yo mwen tande anpil k ap fè bon bon travay, ki pa nan voye monte men k ap chèche sa ki bon. Sa fè m plezi mesye. E nou gen yon lòt jèn konfrè k ap travay toujou e nan Brezil ki se Kesnel. Mesye an nou kenbe rèd pa moli. Souvan fwa nou deyò se nou menm ki wè nou konn sa k bèl, byen ke otorite yo mache yo wè sa ki bèl, yo vizite anpil peyi etranje, men elas se pa sa yo wè. E avan ke mwen pale egzakteman sou videyo ke nou pral eksantre de li an, m ap pwofite pou mwen di chak jèn ayisyen, jèn fi, jèn gason ki gen pou gade e tande videyo sa. Fè yon ti refleksyon avèk pwòp konsyans ou, avèk pwòp tèt ou, paske opozisyon an dèyè mennen nou nan yon wout ki p ap bon pou nou, ki p ap dous pou nou. Nou pase plizyè tranzisyon deja, men se pa anyen k serye tranzisyon sa yo regle. E mesye yo pa montre oken anyen, oken pyon ke yo poze nan ti tan yo te pase a. Mesye sa yo, yo sòti pou yo mete n nan lari, pou dega, pou n batay, pou n kraze brize avèk yo. Men mesye yo te pase anpil tan e nan chanm sena, kisa yo regle? Nan depite, kisa yo regle? E yo te menm la avan prezidan Jovenel Moïse. Avan mesye yo mande nou pou nou kolabore avèk yo, pou nou batay, pou nou mete prezidan Jovenel deyò, li ta enpòtan pou mesye yo fè yon ti pale de sa yo fè e montre men kisa yo fè nan peyi a. ki resous yo kite nan peyi a, ki tras yo trase yo kite pou jèn ki dèyè yo. Paske mwen wè mesye yo plis kanpe sou pataje zam nan peyi an olye ke yo regle yon bagay serye, yo plis kanpe sou fè frè batay ak frè, sè batay avèk sè, e rann yon seri de zak malonèt ap fèt anndan peyi a. Mesye, m pa kache di nou mwen pa felisite nou, mwen pa felisite nou. Avan ke nou wè pòch nou, an nou wè pèp la egzatteman k ap soufri yon soufrans. Alò se pa pou sa nou te vini egzatteman nan videyo a, men sa fè nou mal, nou te fè yon ti kras pale de li. Ebyen jounen jodi a nou prale montre ou, e ou menm ki pa gen opòtinite, ki toujou tan ap tande pale de Île-à-Vache, ki toujou tande pale de Île-à-Vache, men ki pa konnen Île-à-Vache. Île-à-Vache sa li sitiye nan depateman Sid, trè espesyalman yon zile ki fas a fas a vil dè Kay. E nou pral pase videyo sa, se konsa ou pral gen opòtinite, ou pral wè e vil sa, ou pral wè e Île-à-Vache ki se yon zile ki genyen e de bèl bagay ladan l. Ebyen, ou pral gen opòtinite pou tande nou plis, se moman ke n ap pale epi nou pral fè e imaj sa yo parèt pou kapab viv kèlke choz de Île-à-Vache, se la nou kapab pale plis. Men antretan nou pwofite di w nou renmen w anpil ou menm chak moun ki gen opòtinite pou gade videyo sa. E m toujou wè l nesesè a chak fwa yon moun ta gen opòtinite pou wè videyo m yo, fè yon kòmantè. M pa di ke ou pral vin di e tout sa mwen di bon. Sa ka rive gen kote gen bagay m di ki pa fè w plezi, ou ka toujou fè kòmantè. Konprann, ou ka toujou fè kòmantè. M pa vin di pou vin onore m nan kòmantè a, men fè kòmantè selon videyo a, di m kisa w panse, èske sa w ap tande yo, èske sa m ap pataje avèk ou yo, èske yo bon, èske yo bon, èske yo bon pou pitit ou, pou jèn k ap vini k pa t viv yo, èske yo bon pou yo viv yo. Antretan, n ap retounen. Pa bliye fè sa, abòne, like, pataje avèk zanmi w, frè w, sè w. Ou konnen m renmen w anpil. Se zanmi pa w la k ap travay pou ou. E m p ap janm sispann travay pou nou. Anpil respè pou nou. Mwen renmen nou anpil. M ap tounen. Ok, jan nou te di w li an, nou retounen ankò bak pou nou kapab montre w imaj yo jan nou te di w li an. E anpil fwa gen moun ki tande pale de e andwa sa ki se Île-à-Vache men ki pa gen opòtinite pou viv li oubyen pou vizite l. Ebyen Île-à-Vache se yon lye touristik kote ke anpil touris renmen ale vizite sitou blan fransè epi kanadyen, kanadyèn yo toujou e an touris nan Île-à-Vache. Ebyen Île-à-Vache sa jounen jodi an nou konnen se yon peyi, se yon andwa anndan peyi Dayiti kote ke otorite yo ta dwe bay anpil valè, bay anpil ankadreman, se kote ke yo ta gen opòtinite pou yo rantre e lajan ki te kapab o sèvis peyi a. E se youn nan andwa tou kote yo t ap kapab ankadre jèn yo. E anpil jèn nou jwenn nan jounen jodi an ki nan lari petèt e ki pa gen yon ofis, ki pa gen yon travay nan men yo pou yo fè. Se yon andwa kote ke te kapab gen anpil anplwa, anpil moun te kapab anplwaye pa mwayen resous sa ki genyen nan Île-à-Vache. Se yon zile Kote ke nou konnen zile sa li gen li atache avèk zile li atache avèk zile Kaalo, li atache avèk zile Pelanten, li atache avèk yon lòt zile ankò ki se Lilè Tabre pou moun ki konnen zile sa byen nan Île-à-Vache. Ebyen, Lilè Tabre sa se yon zile prèske chak ane e nou jwenn ki toujou pran dife, malgre sa moun yo pa janm sese e monte kay nan Lilè Tabre. Ebyen, Lilè Tabre sa li genyen yon vòlkan ladan l, depi moman rive l ap pran dife paske li p ap kapab rete. Ebyen, nou jwenn Pelanten toujou se yon zile ki adapte avèk Ilavach, se nan menm andwa sa toujou nan depateman Sid. E nan depatman Sid sa nou jwenn se kote ki gen anpil bèl bagay men malerezman pa gen oken opòtinite pitit tè a kapab jwi privilèj sa paske otorite yo pa kreye sa ki rele devlopman. Se sa k fè jounen jodi an nou prezante avèk videyo sa, n ap montre w imaj Ilavach e ki vrèman, vrèman resan. Kote ke ou jwenn gen anpil otèl, nou gen yon otèl ki se otèl Didier, se yon fransè, e nou gen yon lòt otèl ankò, se otèl Fènan ki sitiye nan Salo, nou gen yon lòt otèl ankò ki se Kawobè ki sitiye sou zòn Kayastra. Ebyen Ilavach li gen plizyè, plizyè ti andwa ladan l ke ou kapab vizite. E gen anpil bèl bagay nan Ilavach ke nou kapab kòm pitit peyi a te kapab travay epi ansanm avèk touris k ap rantre konsa nou menm nou t ap kapab fè sa ki rele anpil, anpil lajan. Ebyen Ilavach se yon zile ki pa tèlman piti ni ki pa two laj. Men w ap jwenn se li menm ki pi gran nan zile pami tout e lòt ti zile ki adapte bò kote l yo. Zile Pelanten an li menm se pa yon zile ki gen kay ladan l men se yon zile kote ke souvan fwa moun ki konn sa k rele bagay mistik, kote ke moun ki sèvi mistik konn al la ale fè sa ki rele devosyon. Nou konnen e Kaalo li menm se kote ke ki vrèman vrèman gen plizyè kay, anpil moun abite la e gen legliz tou sa lekòl. E Lilètabre li menm sof ke ou jwenn gen kay la men se kote maren yo plis itilize yo ale pou yo fè sa ki rele lapèch pwason. E se youn nan richès ke yo kapab eksplwate, ki kapab ede yo pou yo rantre sa ki rele kòb. Peyi Dayiti nou jwenn li gen anpil bagay nan chak andwa ke nou pase ki te kapab epapiye nan kèlkeswa lòt peyi etranje konsa yo te kapab rantre lajan o sèvis peyi a. Men malerezman otorite yo, yo pa branche yo sou richès peyi a, men yo plis branche yo sou tapaj, sou batay. Lè w ta pran ka de Ilavach, se yon kote k ta dwe gen yon bèl espas pou avyon desann kote ke ou ta jwenn y ap mete de moniman, de zanbyans ki pou plizoumwen enterese e touris k ap sòti nan lòt peyi pou vini anndan peyi sa. Konsa, yo t ap envesti e nou menm ki pitit tè a, nou t ap gen opòtinite pou nou pwize anpil, anpil bèl bagay. Tout bèl imaj sa yo w ap gade, li pa lòt kote ke Ilavach. Ilavach sa nou te di w li deja, se yon zile ki sitiye nan depateman Sid. Ilavach sa li fas a fas avèk vil Okay. Ebyen, si ou nan yon yat, w ap pran anviwon 30 a 45 minit pou sòti nan vil Okay pou rantre e nan zile sa ki se Ilavach. Konsa tou si w nan batiman a vwal, si gen bon van, w ap kapab rive nan menm maksimòm minit sa. Men konsa tou, lè nou jwenn sa ki rele kalmi oubyen move van, e li kapab difisil pou w rantre nan zile sa, ou kapab pran anviwon 2 a 3 zè de tan. Sa pral depan de fason tanperati a li ye, si gen bon van nòmal, w ap rive nan 30 a 45 minit. Men konsa tou, si bagay yo parèt tèmèrè, souvan fwa ou konn jwenn gen gwo van ki konn menm devye, sitou batiman a vwal yo, direksyon ke yo ta dwe pran, yo pa kapab pran l. Ebyen, Ilavach sa, se yon kote ke nou tout nou ta dwe vizite pou nou konnen kòm etan done Ayisyen. Men, Akoz ke dirijan nou yo, yo p ap travay vre nan avantay pèp la, gen kèk bagay ou vin pa gen opòtinite pou wè yo, ou vin pa enterese tou pou rive ladan yo, pou konprann kisa k ap pase ladan yo. Nan optik sa, mwen te pwofite travay videyo sa e rejwenn imaj yo pou ke mwen moutre w Ilavach sa yo toujou ap pale w de li a, men ki sa l ye, men ki Ilavach li ye. Kidonk, Nan sans lan, se sa k fè nou kapab prezante jounen jodi an pou nou vin pale w de Île-à-Vache. Se yon bèl kote e sa ap vrèman enteresan ou menm si w ta chwazi konnen Île-à-Vache, ou t ap vrèman mande pou vizite l yon dezyèm fwa ankò. Ebyen men ki sitiyasyon e leta peyi nou, otorite yo ki p ap panse pou nou vre. Si yo t ap panse pou nou, yo t ap jwenn opòtinite pou yo ede nou pou e zòn sa yo nou genyen anndan peyi nou an, kote nou te kapab rantre plis lajan, kote ke nou te kapab avanse avèk yon seri de bagay ki t ap itil jenès la. Men malerezman, olye yo chèche ankadreman, konstwi de bagay ki pou ankadre jenès la, se detwi y ap detwi jenès la chak jou avèk gwo zam lou, ba yo ti pay monnen, voye yo nan lari a, yo mouri tankou zwazo. Zwazo sanse gen plis rezistans ke yon seri de jèn moun nan peyi Dayiti, puiske otorite yo, yo pa ranpli devwa yo kòm otorite pou ede jenès la pou l avanse, men pito yo vle detwi jenès la avèk yon seri de bagay ki pa nan avantay peyi a. Epi chak jou w tande y ap batay, yo di w yo bezwen mete tèl prezidan atè, yo bezwen mete tèl prezidan atè, yo menm pou yo vin fè sa ki bon. Poutan yo pase anpil tan anndan pouvwa, yo pa regle anyen ki serye. Ebyen jounen jodi a, men nan kisa nou tonbe avèk peyi Dayiti. M ap mande nou pran men nou konsa pou nou kapab avanse ansanm ansanm. Mèsi, mèsi.